pa ka pase pou m pa salye chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ki chwazi kolabore ansanm avèk nou nan jan travay sa k ap mache la nan Ayiti. Jan de travay sa k ap mache an Ayiti, zanmi m, frè m yo, gade, kenbe la. M vin di nou kenbe la. Gen rezilta dèyè sa ke nou ap fè la a. Pa gen jwèt nan sa. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. M espere nou tout trè byen. M espere pouvwa Lesentespri Bondye ap voye dè zanj, dè sòlda, dè zakanj, dè cheriben pou l kapab kouvri Ayiti, kouvri nou. O non de Jezi, pou nou kontinye avèk travay la. Gade, ou wè travay n ap fè la a? Si nou kenbe konsa, nèg a vès yo, se mwen k ap vin ede nou wi. Pa wè rango a pou nou di ke se Sendomeng k ap vin okipe nou. Men non. Pa met sa nan tèt nou. Mwen rele Ayisyen. Ok? Mwen rele Ayisyen. E kenbe la. Nèg a vès yo, m ap ede nou kenbe yo. M son chèf nasyonal entènasyonal. Se pa Sendomeng k ap voye m. Se pa Ayiti k ap rele m. Men se mwen k ap voye tèt mwen. Paske m se Ayisyen. Èske w konprann? Mwen se Ayisyen. M vle kolabore ansanm avèk nou. Men avèk gang sa yo ki gaye nan tout kat kwen peyi an, m pa ka fè anyen pou nou. Paske m pa konn anyen nan peyi a pou le moman. Men, m mande nou pou n kapab ede m. Bwa kale. Bwa kale ke l ye. Bwa kale avèk alimèt nou. Bwa kale avèk kouto nou. Bwa kale avèk manchèt nou. Bwa kale avèk galon gaz nou. E bwa kale avèk tout moun ki pa vle peyi a avanse, ki pa vle mwen menm pile Ayiti, ki pa vle tout lòt dyaspora yo vin envesti Ayiti. Men, bwa kale, kèlkanswa kote yo pase, paske nou konnen sa k pase nan Repiblik Dominikèn, ke nèg a vès sa yo, n ap bare yo. Kote nou jwenn yo, n ap mete men nan pat yo. Ya. N ap mete sik sou bonbon yo. Pou y al rann, pou y al reponn abi yo fè nou yo. Abi yo fè pèp la. Abi yo fè mwen menm tou ki ap viv nan peyi an ki pa kapab rantre, ki pa ka di m renmen peyi m. M te ka rete nan peyi m. Ya, m te ka rete nan peyi m. Men, Bwa Kale. Ariel Henry, Bwa Kale sa, l ap tou limen nan bouda w. Èske w konprann mwen? L ap tou limen nan fès ou. E ke, kenbe la pèp la. E, si nou kite mouvman sa pase, menm jan avèk mouvman ki te pase yo, nou kite l pase. Ariel te fin atè, nou ale, nou pran Ariel, nou retounen depoze l pou l ap fè frekan la ankò. Hein? Nou filtre tout vye vagabon nan mitan nou. Chak grenn politisyen ki te filtre nan mitan nou, nou pa t tiye l, nou kite sa pase. Enben, sèt fwa si jounen jodi an, pa gen manifestasyon k pral fèt. Depi nou pral fè manifestasyon, y ap filtre nan mitan nou. Enben, konsa, gèlè bwa kale a nan bouda nou l ap tounen. Enben, jounen jodi a, bwa kale a se pou bandi yo. Se pou nèg a vès yo. Pèp ayisyen, kenbe la, nou p ap pale anpil. Bwa kale a tou wouj nan bouda tout malfwa ki pa vle Ayiti mache. Ariel ou mèt tann nou, se nou k pral pran w. Se nou k pral pran w. E yon polis ki pa vle nou rive sou li, ki pa vle nou rive sou Ariel, bwa kale ap nan bouda l. Yon lame ki kanpe an kwa anfas nou, bwa kale ap nan fès tchoukaka l. Yon polisye ki pa vle nou avanse, bwa kale ap nan bouda l. Fòk Ayiti delibere. Fòk pèp la manje byen, fòk pèp la bwè byen. O non de Jezi, m rete kwè sa p ap janm kapab rete konsa. Ke Bondye beni Ayiti.